Gen yon lis ki te soti 6 septanm nan la, anpil anpil moun apwouve. Mentnan la e nan fen videyo sa osi m pral pase e nan ki dat k ap jwenn apwovasyon la mentnan nan pwogram nou la nan fen videyo sa. E ou menm ki tonbe sou videyo sa pou la premyè fwa w ap gade e vizaj sa, ou kapab toujou e kite yon kòmantè pou nou, ou di mwen ou ekri nou sou nimewo telefòn nou e ki toujou ret sou TikTok la la. Imedyatman w antre nan paj sa, w ap jwenn adrès nou, nimewo telefòn nou, paj YouTube nou. Imedyatman ou ka chwazi nan kisa ke ou vle pale avèk nou. Dakò? E videyo sa reyèlman li pral pale de moun sa k poze yon kesyon, èske si ke li te vini nan regwoupman familyal, èske l ap ka aplike pou moun? Pa egzanp, yon moun ki te vini swa nan regwoupman familyal, ou di mwens li te vini pa viza imanitè, ou di mwens li te vini avèk yon liminal nan men l, imedyatman ke w te antre Brezil la la, w ap gen yon rezidans, e rezidans sa, l ap gentan fè konnen nan kisa w ke te vini. Ou ka pa ka wè mak ki fè sa, ki fè diferans sa. Men tout rezidans ki ke ou genyen nan men w, li gen yon mak diferan depandaman de jan ke w te antre Brezil. Nan pwogram sa, imedyatman ke ou te antre nan regwoupman familyal, li di ke ou pa gen, ou pa elijib pou patisipe pou aplike pou yon moun. Se sa ke pwogram sa di. Pa egzanp, ou gen yon rezidans regwoupman familyal nan men w, ou p ap ka ap fè regwoupman familyal avèk rezidans sa. Se sa pwogram nan di. E bon, e sa ke m gen pou m pale avè nou an osi de konsènan de pwogram nan. Pa egzanp, nou gen yon moun ki antre an kontak avè nou ki fè nou fè yon dosye pou li. Lè nou di dosye, se ke li apwouve deja, men anbasad la antre an kontak avè l, kounye a li fè nou ranpli dosye yo pou li, jis pou l te ka pran dat e pou l al depoze. Men nou vin remake yon bagay, kisa nou remake? E nan rezidans, nan dokiman moun nan. Se ke gen youn nan moun sa yo ki apwouve, ki pa lyen parante moun ki Brezil la la. Kisa, ki jan l fè fè sa? Pa egzanp, moun ki fè dosye a, moun ki fè dosye a fè dosye a avèk filyasyon lan, e l pa tradui dokiman. Pa egzanp, lè w ap fè dosye avèk filyasyon lan, ou pa bezwen tradui dokiman. Imedyatman ou itilize filyasyon lan, ou akonpanye de dokiman moun, de ak nesans moun nan, sa rann ke moun ki pral fè analiz sou dosye a, l p ap menm bezwen gade ak nesans lan, l ap itilize filyasyon lan. Jan ke m te fè yon videyo, m te esplike sa deja. Bon, moun nan itilize filyasyon lan, men li pa mete bon manman moun nan. Li mete kòm nan filyasyon lan, li mete moun Brezil la kòm manman moun ki Ayiti a. Sepandan, nan paspò moun nan ki Ayiti a, gen non manman l ladan l. Sepandan, moun nan apwouve. M pa konn kijan sa fè fèt. Men kanmenm, e m ta swete ke moun nan ta jwenn viza an Ayiti. M ta swete l ta jwenn viza an Ayiti. Men m rete kwè sa kapab bay yon ti pwoblèm pou pi devan, pa egzanp pou lè l rive isi a la, tankou de manman l. Paske, moun ke yo mete pou manman l lan, li pa manman l, se ke moun nan Brezil, moun nan, timoun nan se ti nyès li ye, ou pa kab voye chache ti nyès ou, daprè pwogram nan. Ebyen, moun nan fè l pou li, li mete moun Brezil la kòm manman l, men lè sa li itilize filyasyon lan. Filyasyon lan, se yon dokiman ki, se yon papye ki sou sistèm nan pou moun yo ranpli, e ke m toujou itilize l pou tout moun fè dosye. M toujou itilize l pou jis pou yo pa al bezwen al pèdi tan al gade dokiman tradui, menm ke m tradui dokiman yo men m itilize l. Paske se yon dokiman ki trè fasil, ki gen tout done moun Ayiti a sou li, ki gen nimewo paspò a, ki genyen non moun nan, non manman, non papa. Se yon dokiman konplè li ye, m toujou itilize. Men, moun nan sa l fè, li itilize filyasyon lan, epi l mete moun Brezil la manman ti nyès sa, ki Ayiti a. Ebyen sa k vin pase, yo apwouve tout moun ansanm, toule 4 moun yo, ni li t ap antre 2 frè l, m kwè, 2 frè, non, 2 frè l, m kwè, e 4 moun li ye antou, m pa sonje, 4 moun li ye antou kanmenm, m kwè 3 frè l, 4 moun. Mwen gentan ranpli dosye yo pou li nòmalman, m ranpli tout, pou toule 4, e m gentan voye pwotokòl e mesaj pou l voye ba anbasad la te ka ba l dat la. Men, m rete kwè sa ap bay pwoblèm pi devan. M pa ta renmen ke, sèlman sa m pa ta renmen, m pa ta renmen ke pou anbasad la vin ba moun, tout moun sa yo ansanm pwoblèm pou sèlman nyès la ki arive jwenn apwobasyon nan pwogram nou la san ke l pa. manman timoun ki Ayiti a. M wè sa biza anpil, e depandaman de moun k ap etidye dosye a. Jan m wè gen de dosye moun yo ap kanpe, e moun yo kanpe, men dosye sa yo pase l kanmenm, avèk yon timoun ki pa menm manman moun a, ke moun a isit la, la Brezil la, pa manman l, men yo mete l kanmenm, yo mete l manman l, epoutan nan paspò timoun nan, li gen non manman l, e pandan yo mete moun isi a manman l. Men lè y ap bay, lè yo voye apwobasyon ba li, yo pa mete non manman moun Ayiti, timoun Ayiti a. Yo mete moun Brezil la, yo site moun Brezil la kòm manman timoun ki Ayiti a. Men m rete kwè sa kapab bay pwoblèm pi devan. Men daprè sa ke m ta renmen, m ta renmen, paske patnè a m ta renmen ke e pou l jwenn yon rezilta nòmal nan dosye sa. Men e kapab bay ti pwoblèm pi devan pou sa senpleman. Jan ke m te di l deja, e ou menm ki bezwen antre an kontak avè m pou kèlkeswa dout ou genyen an, mwen la, e m pa gen pwoblèm pou m reponn ou nan kèlkeswa dout ou genyen an. Konsa tou gen moun ki voye mesaj ban mwen, m gentan gade mesaj la, pandan m ap gade mesaj la, yon moun rele m, m pran apèl la epi mesaj sa lè pou m ta tounen sou li, se yon mesaj ki tou pèdi, lòt mesaj gentan antre sou li. Sa konn rive m. Men lèfwa si w wè sa rive m, m pa reponn ou, pa pèsiste pou di ke a m pa konn reponn moun, men prefere w voye yon oi ban mwen, lè sa m ap jwenn mesaj la anlè, lè sa m ap kapab reponn ou kèlkeswa dout ou genyen. E ou kapab toujou ekri m sou nimewo sa ki se plis 55 15 99 14 e 9 21 03. Se ke se nimewo pèsonèl mwen li. Se pa yon nimewo m di m mete pou m travay sou sa, se ke yon nimewo m toujou itilize. E jan ke m te di, nan ki mwa yo ye la mentnan, y ap bay apwobasyon, y ap bay apwobasyon nan pwogram nou la. Yo te nan 29, men mentnan yo kite 29, yo kòmanse atake 30 la. Yo te nan 29, mentnan yo kite 29, yo kòmanse atake 30. Ou menm osi ki ta renmen nou verifye dosye w la pou ou, pa gen pwoblèm, ou ka antre an kontak avè nou. Ou menm osi ki poko aplike jiskaprezan, w ap tann, ou kapab antre an kontak avè nou, n ap ka ede w aplike osi. Paske ou kapab fè dosye a mete la, ou jere plas pa w la. Paske anpil moun ap apwouve, anpil moun ap voye dosye, e anpil moun tou ap jwenn viza e moun ap vin Brezil. Se ke, e lè moun sa vin jwenn viza, li gen 1 an devan l pou l kapab e achte yon biyè pou l vin Brezil. Bon, se byen, m kite nou.